Chanjman, nou klè, nou te di li, nou sot fè yon kanpay, si nou sot pale de tè yo, moun yo, solèy la, avèk rivyè yo, tout moun te klè, te konn ki wout m ap fè. Paske pou nou met tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm, fò w gen ekipman lou, fò w kapab genyen plèn ki bezwen dlo pou bay dlo. Fò w ka genyen moun ki bezwen travay nan nivo agrikilti pou yo travay. Se rèv sa a ki te yon pwomès de kanpay e ki te yon rèv ki nan tèt mwen depi lontan ke jodi an nou nan Vale de Latibonit, nou derape karavàn nan premye me 2017. Rèv pa nou se pou n antre ak karavàn nan 6 fevriye 2022 pou satisfaksyon tout peyizan ki nan pwodiksyon nan peyi a, pou yo santi ke chèf leta a e leta o pli wo nivo rive sou yo. Paske se pa posib, si nou bezwen konstwi yon peyi, fò nou konstwi l avèk sa nou genyen. Nou gen ekipman ki la, nou pral repare ekipman yo, mete yo an eta pou yo travay. Nou genyen de teknisyen, nou pral met tout ansanm pou y al travay, pou bay pèp ayisyen an satisfaksyon. Pèp nan Latibonit k ap gade m la, k ap tande mwen, yo pral jwenn dlo pou wouze tè yo, pou yo pwodui diri tout bon vre. Yo pral jwenn wout lè lapli tonbe pou pa anpeche yo soti avèk pwodiksyon diri yo. Yo pral jwenn sistèm sechwa ki mache avèk pay diri tou. Paske karavàn nan se pa sèlman ekipman nou pral fè wout non, n ap pral met teknoloji tou atè. Pa egzanp, nan vale Latibonit, gen plizyè sistèm ki pral enstale ki pou pèmèt, premyèman, moun ki toujou dèyè yon ti motokiltè, pye l nan labou a, li sal, sa nou pral fini avèk li. Moun sa yo pral jwenn traktè pou yo chita sou li, pou yo genyen de chari ki dèyè traktè sa yo k ap fè travay ke motokiltè yo te konn fè. Moun ki konn lontan pran diri a, yo kenbe l ak men yo pou y ap bat li lè diri a sèch. Moun yo pa pral fè bagay konsa ankò. Yo pral jwenn yon izin ki la pou sa, se sa yo rele yon sechwa, ke lè diri a fin rekòlte, ou mete l nan sechwa a pou l sèch, epi pou l al nan moulen. N a pral met machin nan vale Latibonit lan pou rekòlte diri a. Pou koupe diri a nan machin, mete l nan yon izin kote pou l seche. Lè l fin seche, met pou l pase nan izin kote pou l moulen. Lè l fin moulen, pou l al nan sak, pou l al nan mache. Jan sa fèt nan tout peyi sou latè. Mwen menm, mwen di l, karavàn nan ke n ap derape a, n ap derape pou ke gon revolisyon k fèt nan pwodiksyon agrikòl nan peyi a. Nou kòmanse nan vale Latibonit, men nou di l n ap rive sou tout moun anndan peyi a. Karavàn nan fèt pou de gwo travo denfrastrikti agrikòl ki pa t janm fèt nan peyi a. Nou pral travay pou nou kire tout kano dirigasyon ki egziste yo. Nou pral travay pou nou kire tout kano drenaj ki egziste yo. Men tou, nan plèn ki pa gen drenaj yo. Men dezyèmman, pou nou fè drenaj nan plèn yo, paske pa genyen pwodiksyon agrikòl san drenaj, irigasyon ak pis agrikòl. Se twa eleman fondamantal si w ap pale de pwodiksyon agrikòl. Se sou yo nou pral fokis sou 10 depatman peyi Dayiti. Paske pou m byen presize ke karavàn nan, li gen plizyè faz. Ekip k ap fè etid sou sistèm drenaj yo, sistèm irigasyon yo, sistèm de retni kolinè yo, ekip sa nan lari depi anvan envestiti m. Gen yon plan de travay, gen tout yon sistèm ki monte. Se pou sa nou menm, nou di l nan meni pa nou, nou pral travay pou nou mete Latibonit nan banda. Sa vle di, jan w tande yo di yon fanm konn taye banda, se konsa vale Latibonit lan pral taye banda lè nou fin netwaye volim kano dirigasyon sa yo, kano drenaj yo, lè nou fin reyabilite pis agrikòl ki genyen nan Latibonit lan, lè nou fin repare baraj kano a ki. ki se yon baraj ki ekstrèmman enpòtan, se li menm ki separe flèv Atibonit sou de riv yo. Nou konnen gen yon kanal ki rele Mèt Riv Goch, gen lòt ki rele Mèt Riv Dwat. Mèt Riv Goch la, li pote prèske 40 mèt kib dlo chak segonn. Mèt Riv Dwat la pote 10 mèt kib segonn. Sa vle di, depi lè Dumarsais Estimé t ap reflechi a, avèk ekip teknik ki te la nan epòk la, yo te gentan reflechi se yon baraj ke y ap fè pou 50 mil ekta tè. Non sèlman ane sa a n ap kire, n ap fè reparasyon pou nou rive mete 30 mil ekta an valè, men fò n di nan fen ane a n ap tounen nan vale a tou. Pou lòt 18 mil ekta k rete k poko an valè a, nou pwal fè rès travay ke prezidan Estime pa t fin fè a. Premye jounal tout peyi an sou Karayib FM, Rue Chavannes nan Pòtoprens, 5 è 30 minit nan maten. Yon lòt fwa, bonjou, bonswa tout moun, bon wikenn, bon vandredi avèk Karayib FM. Jodi a nou 28 avril 2017. Avèk nou an liy, Madam Chrisnette Saint-Georges, nan Sant Nasyonal Metewoloji peyi Dayiti, pou senkyèm epi dènyè edisyon l. Bonjou, Madam Saint-Georges, bon wikenn. Mèsi, bonjou Bob Stick, bonjou Guerrier, bonjou Gregory, ou menm ki ap fè manèv teknik yo, oditè un peu partout ki branche Radyo Karayib, gwo bonjou pou nou chak. Se toujou avèk menm detèminasyon an ke n ap kontinye enfòme sou sitiyasyon meteyo a ki konsène zòn Karayib la sou Atlantik la. Nou toujou genyen yon fluid alize modere ki kontinye ap bonbade nou anba Maslè. Men fwa sa a, Maslè a vin de tanzantan ap genyen imidite, sa kreye otomatikman yon enstabilite nan nivo basen Karayib la. Aktivite lapli yo ap kontinye ankò sou peyi Dayiti pou jodi a ak rès wikenn nan. N ap leve maten an avèk yon tan ki ap gen solèy, ap gen nyaj tou de tanzantan, men nyaj sa yo se lapli ki ap ladan yo. Nou prevwa aktivite lapli modere k ap akonpanye avèk kèk bon kout loraj sou peyi Dayiti nan depatman Sidès, Lwès, Latibonit, Sant, yon ti jan pi ta nan nwit lan, n ap mete aksan sou sid avèk nip peyi a. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, n ap leve ak yon Pòtoprens ki ap gen nyaj, ap gen solèy tou, ap gen nyaj nan aprèmidi ak aswè. Tanperati yo, li ap rive jiska 33 degre Sèlsiyis pou l tonbe nan fen nwit lan a 22 degre Sèlsiyis. Aktivite lapli avèk loraj, se sa ankò nou prevwa pou jodi a nan Pòtoprens avèk tout rès wikenn nan. Pou samdi avèk dimanch, n ap leve tou avèk tan ki ap gen nyaj, ap gen solèy, men gen ak posibilite aktivite lapli ni samdi ni dimanch sou peyi Dayiti. Pou lanmè a, nou mande vwalye yo pran prekosyon lè y ap travèse zòn kotyè nò, Gòf Lagonav ak zòn kotyè sid. Solèy la ap leve maten an a 6 è 23 e l ap kouche a 5 è 10 pou l leve samdi maten a 6 è 23 e pou l kouche samdi swè a 7 è 10 pou l leve dimanch maten a 6 è 24 e pou l kouche dimanch swè a 7 è 10 minit. Se la nou mete yon bout nan bilten meteyo nou pou kòmansman wikenn nan. Nan pwomès yo Bob C, Guerrier, Gregory ou menm ki ap fè manèv teknik yo, oditwa Radyo Karayib. Men avan nou ale, pa bliye swit avèk lapli sa yo ki ap tonbe, gen de zòn li tonbe, gen de zòn li pa tonbe, gen kote li tonbe anpil. Nou kontinye pran prekosyon, mete an aplikasyon tout konsiy sekirite nan ka lapli sa yo nou prevwa ki ap kontinye tonbe sou peyi Dayiti. N ap raple depatman ki ap resevwa plis lapli yo se Sidès, Lwès, Latibonit, Sant, yon ti jan pi ta nan nwit yo se Sid avèk Nip peyi a. Bòn jounen, bon wikenn, nou kase randevou pou lendi si Bondye lavi an ban n otorizasyon pou nou tounen pou yon lòt paj metewolojik. Premye okazyon se premye jounal peyi a. Premye okazyon se konnen kouman peyi Dayiti ak rès mond lan reveye pou maten an. Mèsi bokou, Madam Chrisnette Saint-Georges. Ou mèt ale anba pouvwa Bondye lavi an, lendi ap premye me, Madam Chrisnette Saint-Georges. Nou ka rankontre apre sa, de preferans. Tout moun, nou kontan pou n rejwenn nou maten an pou dènyè edisyon n pou semèn nan. Bon wikenn, yon wikenn vrèman manch long ki deja lanse sou Karayib FM 94.5, ri Chavann nan Pòtoprens. Nou salye tout zanmi entènot nou yo toupatou alechèl entènasyonal ki ap fè gran vwayaj sa ansanm ak nou maten an. Byenvini. Prezidan peyi an, Jovenel Moïse, patisipe nan inogirasyon zòn franch Vigneron, Wòch Blanch, komin Kwadèboukè, jounen ayè jedi an. Pou rive nan lane yo, nouvo pak endistriyèl ki ap nan zòn franch sa a, l ap bay plizyè dizèn milye anplwa dirèk, selon sa responsab yo fè konnen. Prezidan repiblik la kwè Leta dwe jwe wòl li kòmsadwa nan akonpaye sektè prive a pou bay Ayiti yon lòt imaj. Nou envite w tande Prezidan Jovenel Moïse yè, l te nan mikwo Marc Guerson Philistin. Je suis à l'inauguration d'une zone franche privée. Je dis d'une zone franche privée. Comme le PDG vient de le dire, la loi de 2002, de juillet 2002, je parle du code des investissements et je salue la présence de la directrice du CFI qui est là aussi. Moi, votre serviteur, président de la République aujourd'hui, je me suis battu pendant 10 ans pour créer une zone franche à partir de cette loi. Mais c'était pas une zone franche industrielle, je veux parler d'une zone franche agricole. Après 13 ans, cette zone franche a vu le jour au nord-est d'Haïti. Et maintenant, je sais qu'il y a plus de cinq zones franches privées agricoles à travers le pays. En termes de zones franches industrielles, les industriels haïtiens devraient attendre plus de 8 années pour commencer à créer des zones franches privées à travers le pays. Je fais ce point justement pour vous dire qu'en Haïti, la volonté politique compte beaucoup, pour ne pas dire elle est indispensable à l'épanouissement, au développement du secteur privé de ce pays. Je suis là ce matin pour dire au peuple haïtien et au monde entier que l'État est au service de l'économie aujourd'hui. C'est pas possible pour qu'au plus haut niveau de l'État, il y a des gens qui représentent des blocages pour l'émancipation, le développement de l'entrepreneuriat en Haïti. Je suis prêt, prêt pour jouer le rôle de facilitateur, le rôle de régulateur que l'État doit jouer. En tant que chef d'État, je suis là pour faciliter, pour réguler, pour faire la promotion de l'investissement privé. Il n'y aura pas de développement, pour ne pas dire il n'y aura pas de développement tout court sans l'investissement privé. L'investissement privé n'est pas important, l'investissement privé est indispensable. Membres du secteur privé, investisseurs privés haïtiens et étrangers, Haïti est aujourd'hui sous un nouveau leadership. Un leadership éclairé, un leadership progressiste, un leadership qui ne travaille pas pour un clan, mais un leadership qui veut travailler pour la nation tout entière. Je suis là ce matin pour vous dire, pendant mon quinquennat, sous mon leadership, le secteur privé a toujours un tapis rouge dans les négociations entre le privé et le public. Prezidan Jovenel Moïse yè nan Kwadèboukè. Konsòsyòm pati politik yo kontinye denonse arestasyon ak depòtasyon Guy Philippe lan kòm yon kidnaping. Konsòsyòm lan lanse yon mizangad bay Konsèy Elektoral Pwovizwa lan ki vle ranplase senatè eli Grandans lan epi raple manda senatè lan se pou pati an li ye. N ap al gen yon repòtaj avèk Johnny Ferdinand. Annatandan n jwenn Johnny, men gen senatè Carl Murat Cantave ki li menm kontinye defann rezolisyon Sena te adopte pou te kondane arestasyon ak depòtasyon Guy Philippe lan. Se pito fòm lan yo te denonse, selon senatè lan ki revele depi 2 mwa anbasad amerikèn koupe viza l. N ap tande presizyon senatè Carl Murat Cantave yè nan mikwo Wenchel Adrien. Nou pwofite okazyon an pou nou te soulve kèlke kesyon sansib, tankou lèzopito depatmanto ki tonbe, la kesyon de salè dè anplwaye ki pa ajiste, alò ke gen dè pwomès ki te fèt, e gen grèv nou konnen ki te fèt, e gen grèv ankò ki ka anonse ankò. Donk, nou te ajite tout kesyon sa yo avèk minis la. Akote de sa, genyen dè espesifisite, anfèt, an tèm de kesyon, nèspa, ke nou te poze sou le bidjè. Prezidan te pwomèt ap gen yon ogmantasyon di bidjè de 100 pousan, de 4,7 nou t ap pase a 10 pousan. E nou Nou vle ke pou yo fè ogmantasyon bidjè sa, paske sektè sante a, se yon sektè ki maltrete, se yon sektè ki abandone e griy salaryal ministè sante a, se li ki pi ba, avèk pa edikasyon an. Nou vle ke atravè bidjè yo, dezòmè, gen antite ministeryèl yo chita avèk nou o nivo de palman pou ke ansanm, de komen akò, nou kapab adrese kesyon salè anplwaye sante piblik e, poukwa pa, si m fè yon ti ekstansyon, anplwaye edikasyon nasyonal yo, nèspa, lè pwofesè, patikilyèman lè ansenyan, pou ke nou kap rive amelyore sitiyasyon yo, ensite yo pou yo travay davantaj e pèmèt ke nou kap rive a yon sistèm ki vrèman fonksyone, paske sistèm nan sipoze bati otou de la popilasyon, men li sipoze bati tou otou dè resous imèn. Donk, se sa k fè ke kesyon de bidjè a, pou ke nou jwenn ogmantasyon salè yo, nèspa, ajisteman salè yo, nou te touche de fason espesifik kesyon sa a avèk minis la jodi a. Vwala, ou t ap koute senatè Carl Murat Cantave ki te pito t ap pale nou de rankont sa a yo te genyen ak minis sante piblik lan, kote komisyon sante Sena Repiblik lan te rankontre ak minis sante an Marie Gretta Roy Clément sou fonksyònman sistèm sante a nan peyi Dayiti. Komisyon ki mande minis sante a pran dispozisyon pou ajiste salè pèsonèl sante a nan peyi an, selon prezidan komisyon Carl Murat Cantave. Kounye a n ap vini avèk li sou pozisyon l sou kesyon Guy Philippe lan, piske l fè konnen ke li gen 2 mwa la depi l pa gen viza e li pote presizyon sou ben desizyon oubyen rezolisyon paleman an. Li defann rezolisyon Sena te adopte pou te kondane arestasyon ak depòtasyon Guy Philippe lan. Nou pa ka pale de depòtasyon, ou pa ka pran yon Ayisyen lè ou voye l nan peyi etranje, ou rele l depòtasyon. Depòtasyon lè y ap fè w tounen lakay ou, e pa jwe ak mo yo mesye. Se pito fòm nan yo te denonse, selon senatè Carl Murat Cantave ki fè konnen l gen 2 mwa la depi l pa gen viza ameriken, viza l bloke. Carl Murat Cantave. Efektivman, viza m koupe depi prèske 2 mwa edmi, men m pa janm plenyen de sa. Paske mwen menm, mwen kwè ke depi viza m pa koupe pou m antre Latibonit, m pa gen pyès pwoblèm. J'ai été appelé par l'ambassade e ki fè m konnen ke viza m koupe, n'est-ce pas? Et ensuite j'ai eu à faire une interview avec le consul général de presque 3 à 4 minutes ki di m ke viza w koupe, bagay sa yo. M di l bon, pa gen pwoblèm, je vais seulement voir la cause. Non, depi un mois, un mois et demi, un mois et demi. E kan j'ai demandé la raison, mwen di yo mwen menm m pa bezwen konnen, viza pa enterese mwen. Sa ki enterese m se lakoz. E yo di m yo pran mezi, yo ban m koz, yo pa konn koz la. M di bon ke restons-en là. E m ap di nou ke m santi m alèz lakay mwen. M se yon palmantè, m gen dwa itilize vwa m pou m defann tout sa m konnen ki konstitisyonèl lakay mwen. E tan ke m egziste antan ke palmantè, m ap toujou defann tout sa ki konstitisyonèl lakay mwen. Nous autres, nous étions au niveau de la forme. Au niveau de la forme, l'arrestation, quelle que soit la raison, toujours été illégale et arbitraire, paske li fèt en dehors, je dirais, des requis de la Constitution. Mwen menm, m pa konnen ki ak Guy Philippe poze. Li poze yon ak, pa egzanp, li rekonèt li poze ak li a, trè byen. Men on n'était pas là. W ap wè nan rezolisyon an, nou konbat, nou di ke tout sa ki gen rapò avèk afè dwòg, blanchiman lajan, nou pa ladan. Men la sèl choz ke m ap di, jiskaprezan, nou pa gen pou nou mande padon avèk pyès moun sou rezolisyon ke nou te fè a, paske nou rete kwè ke rezolisyon an li gen byen fonde l, li gen rasyonale l, paske nou te fè rezolisyon sou la fòm. Nou p ap dakò kèlkeswa peyi a vin arete kèlkeswa sitwayen ayisyen an andeyò dè reki de la konstitisyon, andeyò dè reki de la lwa anndan peyi nou an. Carl Murat Cantave. Konsòsyòm pati politik yo, jan m te di l toutalè a, kontinye denonse arestasyon Guy Philippe lan kòm yon kidnaping. Konsòsyòm nan lanse yon mizangad bay KEP an ki vle ranplase senatè eli an epi raple manda a se pou pati an li ye. Ann koute Jean, ann koute pito depite Jean Ronald Etienne nan mikwo Johnny Ferdinand. La position du consortium a été une position toujours de droit, a été une position de droit, une position de principe. Parce que sur l'arrestation de Guy Philippe, nou te konn di que l'arrestation du sénateur Guy Philippe du 5 janvier a été une arrestation arbitraire et illégale. N ap toujou ka di l jounen jodi an que l'arrestation sur le sénateur élu Guy Philippe a été une arrestation arbitraire et illégale. Parce que les faits sont là, les écrits sont là, les livres de droit sont là. Et arrestation sa, li vyole tous les principes de la Constitution, tous les vœux de la Constitution, li menm vyole les accords ki liye Ayiti menm avèk Lèzetazini, notamment le traité d'extradition de 1804. Ou konprann? Li vyole tout prensip, tout dokiman legal, e se sa k fè ke nou te konn trete l d'arrestation arbitraire et illégale, n ap toujou di l. Nou te konn trete l de kidnapping, n ap toujou di ça a été un kidnapping. M pa wè poukisa pou n pa ka pale konsa ankò. E nou kapab di ke arestasyon an fèt sou yon senatè de la République ki sanse te eli, ki te genyen nan men l yon sètifika e ki te gen nan men l, non l te pibliye sou le Moniteur comme le sénateur de la République. E m panse sa se yon move presedan pou Leta ayisyen e k ap rann frajil konstriksyon demokratik nou an. Sa te pase, sa pase sou Guy Philippe, sa pase sou Guy Philippe, pase sou lòt nèg ankò. Demen l ka menm pase sou prezidan de la Repiblik. Demen l ka pase sou lòt senatè. Li ka pase sou lòt depite. M panse sèt kesyon se pa yon kesyon pou n jwe avè l, se yon kesyon pou n poze l byen e seryezman. E n ap toujou ka di l ke sèt kesyon d'arestasyon du sénateur Guy Philippe son bagay ilegal, arbitrè, ki derespekte les droits de la personne e ki imilye Leta ayisyen. Nou te konn di, n ap toujou di l, nou di ke se malere ke des Konze ayisyen, des Jwif ayisyen livre frè yo. Se malere, men sa p ap brennen konviksyon. Sa p ap brennen konviksyon Consortium National des Partis Politiques Haïtiens. Sa p ap brennen konviksyon nou pou n toujou mennen batay pou la souveraineté nationale, pou n toujou mennen batay pou sa n rele plis de jistis sosyal pou pèp ayisyen an, pou n toujou mennen batay kont la corruption, le gaspillage des biens de l'État, des deniers publics, n ap toujou ka mennen batay sa. Sa pa brennen konviksyon nou. E se te batay senatè Guy Philippe. M panse ke nou genyen pou nou pale plis de kesyon rezolisyon ke jistis amerikèn pran sou dosye senatè Guy Philippe la. N ap pale l apre le verdict. N ap fè tout kòmantè, nou abstenir de tout kòmantè sou kesyon Guy Philippe lan, sou les décisions que les tribunaux étrangers américains pran sur la question du sénateur Guy Philippe. E n ap tann le 5 juillet pou nou ban nou beaucoup plus d'informations e pou nou pran, pou nou fikse la position du consortium sur la question. Bon, se d'après la loi sur les partis politiques, le mandat appartient au parti. Le CEP pa gen le dwa pou l di ke l pral fè des élections lorsque nou gen yon senatè ki anpeche, konprann, se pa de sa volonté, yon senatè ki anpeche, ki pa ka syeje, le mandat est au parti et c'est au parti de décider de qui sera sénateur du département de la Guadeloupe. Bon, antouka, depite, ou fè yon pwonostik sonb. Sa k rive Guy a, ka rive demen, li kapab yon prezidan, aprè li ka ou, li ka yon lòt. Sèl bagay m ka di nou, pou sa pa rive nou, respè nou pou nou fè. Respè nou pou nou fè, diminye soulajès nou. Lajan fasil la, koupe l kout je. Sispann vann pwazon. Sispann manje lajan k sòti nan pwazon. Sispann bay sekirite ak pwazon. Donk, lè sa a, nou p ap nan ololoy. Lè sa rive vrèman, anpil sitwayen. Lè l rive vrèman, kòm sitwayen, nou santi nou lèd. Men lè se pou sa w fè, w ap peye. Ou konprann sa m di w la? Donk, se e jwèt yo pou nou kòmanse pa melanje bagay yo. Si nou se politisyen, n se politisyen. Si n se senatè, n se senatè. Si n se depite, n se depite. Si n se machann pwazon, fè tout moun konnen n se machann pwazon. Afiche nou. Afiche nou. Afiche nou. Nou se El Chapo, nou se, kouman rele, nèg Kolonbi a. Kolonbi a. Donk, si se sa, si se Pablo Escobar, se Pablo nou ye. Antre nan ran nou. Fè liy nou. Fè liy nou. Men pa al vin pran pòz, moun ap menm pa pran pitye pou nou konnen se bagay sa n ap regle. Si e chat nou ye, fè konnen e chat nou ye. Si e kabrit nou ye, fè konnen e kabrit nou ye. Si e chen nou ye, fè konnen e chen nou ye. E mouton, fè konnen e mouton. Konprann? Ke lèzalye, nou, mete nou sou ran. Mete nou sou ran. Mete nou sou ran. Ki se resanm sa sanm. M ap gentan wè se sa nou ye. E sa fè n ap di yon seri de moun, si w gen odè de sentete, gade moun, evite menm pou w ta pase nan yon zòn pou nèg ap fè yon foto, pou foto w pa ta al kolak pa l, paske nou ka sanble. Ki se resanm sa sanm. Antouka, lè sa rive, senatè, n ap sèlman sezi pou peyi a. Men, depi se sa w fè w ap peye pou li, nou pa gen anyen pou n di nan sa. Epi se la tou, fò, E depite ak depite, wi. Gon jan tou pou enstitisyon ka mache, paske se lajistis ayisyèn te konn ap trake moun, mete. Tout à fait. Paske kounye a yo ka mande w la, yo di w konbyen moun ki kondane pou dwòg ann Ayiti, lajistis ayisyèn kondane ou p ap jwenn. Ou pa kapab, non, li pa t ap kapab, li pa p pran chans sa. Ou p ap jwenn. Konbyen yo kondane deja? E gen ki pa gen? Yeah. Senatè Grandans lan, Jean Hugo Belizaire, di li toujou atache ak rezolisyon Sena te adopte pou kondane arestasyon Guy Philippe. Sou demach KEP a pou ta envalide manda senatè eli an, senatè Grandans lan, Jean Hugo Belizaire, estime KEP an ap nan bon dwa li si aprè 5 jiyè, lajistis amerikèn ta kondane Guy Philippe reyèlman. N ap tande presizyon senatè Jean Hugo Belizaire nan mikwo Wengel Adrien. Nou t ap fonksyone ak senatè Guy Philippe, se zanmi m, m kapab di w sa, nou menm nou pa pral renye. Non, zanmi yon moun, ou pale ak moun nan, men gen de bagay lan vi yon moun, menm lè l zanmi w, ou pa konnen. Lè w zanmi yon moun, sa pa di pou otan ou konn tout sa k ladan l. Tout moun konn di tout bagay de moun anndan peyi a. Ebyen, jodi a, e l'aveu c'est le maître des preuves, se apati de ave l fè a ke mwen menm pèsonèlman, m vin konnen efektivman tout sa ki t ap di yo se laverite. M pa sezi puiske Lòm ka fè tout bagay. Pa egzanp, mwen m ka avè w chak jou epi gen de konpòteman w genyen ke mwen m pa janm rive desele l lakay ou. Si m te gen pou m te pran rezolisyon jodi a, si arestasyon an te fèt lan menm fòm nan, ebyen, m te gen dwa pran yon rezolisyon pou m di ke m kondane fòm de l'arrestation, men dans le fond des choses, mwen m pa ta pral avanse e m ap di w sa, au moment du vote de la résolution, mwen m te pran laprès pou m te di ke Nous n'allons pas nous prononcer sur le fond de l'affaire paske se sèlman senatè Guy Philippe ki kapab reponn de akizasyon yo fè de li. Senatè, gen posiblite pou Konsèy Elektoral Pwovizwa a deside pou ranplase Guy Philippe aprè 5 jiyè. Envalide pouvwa l. Envalide pouvwa l. Mwen kwè jiska jodi a, senatè Guy Philippe fè on ave, li di ke l koupab. Jiska prezan poko okenn desizyon de jistis ki pran. E le 5 jiyè, Aprè desizyon jistis, lè sa a nou pral konnen èske li kondane a on pèn afliktiv e enfamant. M ale swivan prensip de dwa, se yon prensip de jistis ki di ke pa egzanp Jean Rigaud Belizaire senatè de la Repiblik, si antretan gon desizyon de jistis ki pran e ke m vin kondane a on pèn afliktiv e enfamant, a pati de se moman la m sispann senatè. Toutotan ke desizyon an poko pran, m toujou senatè de la Repiblik. Mentnan, mwen kwè ke senatè Guy Philippe se yon senatè eli ki te genyen sètifika l, ki desizyon Konsèy Elektoral la te di li eli. M kwè ke a pati di moman 5 jiyè rive, gon desizyon de jistis ki pran, lè sa a l ap kondane a on pèn afliktiv e enfamant ki kontrè a preskri de la konstitisyon, lè sa a, m kwè Konsèy Elektoral la pral pran lè desizyon ki senpoz. Ki desizyon ki senpoz? Sè ke si gon pòs ki vakan o nivo Sena Repiblik la, lè sa a Konsèy Elektoral la, si l gen pwovizyon legal pou l fè eleksyon touswit pou ranplase senatè a, e ke nou menm o nivo di depatman de la Grandans, mwen kwè ke nou bezwen gen 3 senatè o nivo di Sena, lè sa a pral gen, Hein? N ap pa rive nan Grandans pou n ranplase Guy Philippe? Depi ke gen yon desizyon ki pran ki kondane kèlkeswa senatè de la Repiblik anndan paleman an a yon pèn afliktiv e enfamant ki kontrè a konstitisyon repiblik la, m kwè ke il est de bon droit ke konsèy elektoral la pran desizyon pou yo fè eleksyon pou ranplase senatè sa a. Moun Grandans.